La nou aktyèlman nan Labèl Plas. Men li. Men kòman dlo ap pot desann pou al anndan vil la. Na gon ide. E li. Sa se Labèl Plas, sa e travay prezidan an t ap fè nan zòn nan, men li. Ap gade jan sitiyasyon an ye, nou wè, men li. Wè, nou wè kòman dlo ap pase desann, pou al anndan vil. Sè ke tout tan pwoblèm nan pa rezoud depi a la baz, nou p ap janm gen yon bon vil. Sè ke wè tout tè sa yo k ap pot desann la, li pral anndan vil la. Sè ke nèg yo di moun yo mèt konstwi, moun yo mèt konstwi nan mòn yo, y ap kase tè a anlè a, epi y ap fè vil la anba. Ebyen, n ap gade si l ka rezoud tout tan pwoblèm sa a pa rezoud. Tout tan pwoblèm sa a pa rezoud, nou p ap janm genyen yon bon vil. Men li. Èske nou wè, èske nou wè sa k ap fèt la a? Wè, nou wè baz kannal la, nou wè baz kannal la, oke, n ap gade baz kannal la, lin dwa sa a, se baz kannal la. Nou wè kòman, wè, nou wè kòman dlo a ap pot desann, pou lapli k ap tonbe, m ap fè nou wè tan an, kòman tan an ye tou. Oke, se konsa. Jodi a konbyen? Jodi a se dimanch 4. Jodi a se dimanch. Se dimanch, se premye dimanch mwa doktòb, 4 oktòb 2020. E nou aktyèlman nan Labèl Plas, Port-de-Paix. Men li, men kòman sitiyasyon an ye. Wè. Pandan m lakay mwen la, m ap fè nou viv kòman sitiyasyon ap, yon fòt pli. Wi. Vwala. Men kòman sitiyasyon an ye. Yè nou te di kote de Parc de la Paix. E nou te egzakteman aprè Mòn Kayo nan Lasalin, kote nou te rann yon dènye omaj a mesye César, ki se papa Ronald César, papa pastè Mendelson César, papa Eric César. Men, mentnan, se menm sitiyasyon ki te prezante lè nou rive Lasalin pou nou travèse, pou nou konnen anvan nou tonbe bò kote OFATMA. Ebyen, se te toujou menm panik lan. Akoz lapli ki tonbe, akoz mesye lameri de Pòdepè ki pran fatra, ki jete otou de wout la, ki vin bay yon pwoblèm majè. Men mentnan nou nan Labèl Plas, nou kapab gade kòman dlo a pa respekte anyen, tout travay mesye yo fè a, se kòmsi m te ka di w se yon travay anven. Bon, malgre sa, nou pa kapab fin di ke travay la anven nèt. Kay sa w ap gade la, si se pa ta sa mesye yo te fè la, dlo t ap gentan anvayi yo. Ou wè kote m kanpe la, si se pa t travay sa, nou te kapab di se yon pwoblèm li t ap ye pou tout moun nan zòn nan. Men w ap gade kòman w wè kay yo, kòman yo rete, men dlo ap pase nan mitan, li prale. Men lòt bagay n ap soulve pou ou, n ap retni pou ou, se fatra moun yo pwofite lage pandan lapli ap tonbe konsa, ki pral bay yon pwoblèm anndan santrevil la, ki ap parèt enpe konplike. Wè, èske w wè? Èske w wè kòman y ap lage fatra? W ap wè fatra k ap pase, wè, wè, fatra yo pwofite lage, w ap gade, wè, fatra yo pwofite lage, ki pral bay yon pwoblèm majè anndan vil la. Mentnan, nou aktyèlman nan Labèl Plas, jan nou te di w toutalè, w ap wè tout moun yo lakay yo la, y ap obsève dlo a ki pwale, w ap wè moun ki sou do kay, moun k ap gade dlo a, k ap obsève, k ap obsève dlo a ki pwale. W ap gade, aktyèlman la, pi devan kote sa, nèg yo gen yon Y y ap fè pou yo te kapab kapte dlo sa depi lè l ap vini la, pou yo te ka diminye fòs li. Men, sa poko fèt. Wi, wi, sa poko fèt. Sa w ap gade la, men li, men sitiyasyon Pòdepè. Men nan ki sitiyasyon vil Pòdepè ye, akoz de non responsabilite de otorite nou yo. Se sa k ap fèt akoz de non responsab otorite nou yo. Ok, w ap gade fatra moun yo ap lage. Se sa ki pral bay plis pwoblèm a moun ki pi ba yo, a moun ki nan santrevil yo. M ap raple pou ou, se non responsabilite de lotorite de leta. ki pèmèt moun yo kontinye ap kase tè a. Epi lè yo, olye yo kanpe konstriksyon k ap fèt nan mòn yo, epi yo di e kanal y ap fè. E kanal sa a, m di w ki fèt la kounye a la mentnan, epi li pote dlo a al nan centre-ville la, al bay pwoblèm, al mete moun yo deyò lakay yo. E w ap gade la, w a imajine, w a imajine yon dlo konsa ta sipoze prale dirèkteman nan bòn tè, kote yo ta bezwen pou plantasyon. Nou wè, gen pandansetan moun nan Bafawès ap soufri pou dlo, akoz de dlo fè yo pa ka fè de bèl plantasyon, men mentnan ou wè kòman dlo ap pase pou al nan lanmè, pou al ravaje lakay moun, akoz dlo a pa gen yon bòn direksyon. W ap gade baz kanal la, ou kapab jete yon koudèy pou wè baz kanal la, e konsa li ye, konsa sitiyasyon an ye. Bagay la konplike. E n ap raple w ankò yon fwa, nou nan Labèl Plas, nou jodi a se 4 septanm, non 4 oktòb, dizon 4 oktòb 2020. E nou aktyèlman nan Labèl Plas, pandan n ap mouye ti lapli sa a, men nou n ap fè ti videyo sa a pou n pataje avèk fan nou yo. Pa bliye moun k ap sèvi w la, se Bernard Otaris de Radio Union Plus, jounalis Ayiti, pale pou n pale. Mentnan, gen anpil pwoblèm nan vil de Port-de-Paix. Aktyèlman la, anba fòt pli sa k ap tonbe la, 4 oktòb 2020, Port-de-Paix an danje avèk gwo lapli sa k ap frape vil la, men ki pa sispann tonbe. Sa fè 3 jou anviwon. Wè, men sa n ap remake pou ou, fatra moun yo ap lage. E fatra sa yo pral bay plis pwoblèm nan vil la, e nan mitan vil la, devan katedral, e nan ri Kapwa, ri Dikè, ri Dimas Estime, moun sa yo an danje akoz de dlo sa k ap pase desann la, ki poko gen yon direksyon fiks, paske travay la poko fin acheve. E bon, sèl sa n konnen, n ap priye Bondye pou travay sa ta fini, pou mesye yo ta fin mete men, pou lè dlo sa prale, pou l jwenn yon direksyon pou l ale dwat nan lanmè. Ou kapab remake li kòmanse diminye pandan lapli a kontinye ap tonbe, men lapli a se ogmante l ap ogmante de vitès, paske sitiyasyon an pa ka enpe konplike, w ap gade, w ap gade, w ap gade fatra k ap pot desann, se byen malere. Se byen malere pou tout moun ki nan vil la, nan mitan vil la, wè fatra k ap pot desann, se yon bagay konsa l ye. Moun yo pa kite fatra lakay yo, yo pwofite lage yo, men ki pral bay pwoblèm nan sante, o nivo sante. Mèsi. Ou menm ki jwenn videyo sa a, pa kenbe l pou ou, ou mèt pataje li pou kapab rive jwenn otorite yo, otorite konsène yo. Pa kenbe videyo a pou ou, pataje li.